Bondye plase pou bay mesaj ki sòti nan Bondye, san se pa pwopagann, san se pa lajan yo ban nou. Nou remèsye tout entènot nou yo ki toujou pran nou a kè, ki toujou swiv, malgre kòmantè yo gen negatif, gen pozitif. Lendi an ki sot pase a, mwen te bay pwofesi a. Bondye te sèvi avè m, li te di m pou tout pastè Kafou konsolide, pou yo fè jèn, pou yo priye, pou yo priye e pou yo, paske gen gwo bagay ki pral pase nan 3 depatman. Alò, m te bliye mansyone Grandans ladan li, men nan 3 depatman ki se Gran Sid, Jakmèl, Miragwàn. Lè jounalis la te poze m kesyon, li te mande m, pwofèt, nan konbyen tan bagay sa yo ap pase? M di, Bondye revele m gen anpil moun ki pral mouri. Gen pwofèt yo pral mete manda dèyè yo pou yo arete yo. Gen pastè yo pral tiye, gen pastè pral arete. Semèn nan pa t fini. Tout pwofesi yo akonpli. Enben, nou wè sa ki pase. Maten ankò a 3 zè di maten, m ap priye, la vwa de Letènèl li ap pale avè m. Talè ankò, nou wè se chita m chita, se plane m plane la, mwen plane, m ap pale avèk Bondye pa mwen, Bondye vivan la. Epi Bondye revele mwen. Li di mwen, di w al di sa, se mwen menm Letènèl Sabaot ki pale, ki voye w kòm misyonè. Vil Lewogàn p ap egziste ankò. O, alelouya. M di, Senyè, yo mete manda dèyè moun, mwen santi m kòmanse pè pou misyon w ban mwen an. Li di, pwofèt la, vwa Bondye pale avè m nan zòrèy dwat mwen, e m santi se nan kè m li chita. Li di, pwofèt la, al di sa, nan yon ti tan ki pa twò kout, gon dlo, m pral vide yon dlo, m pral pete yon dlo sou latè. M pral pete yon dlo, Lewogàn p ap egziste pandan moun dòmi, lè yo leve y ap jwenn tout moun Lewogàn mouri. Yon chans yo ka genyen, si ou gentan fè mesaj la pase lemond antye tande l, yo ta di pèp Lewogàn souple deplase kite Lewogàn. M ap pale ankò a Letènèl, li pale avè mwen, li voye m nan liv Abaki chapitre 2, men sa Bondye voye di pèp ayisyen an. J'étais à mon poste et je me tenais sur la tour, je veillais pour ce que l'Éternel me dirait et ce que je répliquerais, paske m pa t vle bay mesaj la à ma plainte, m ap replike a tèt mwen. L'Éternel m'adressa la parole et dit, écris la prophétie. M pale l sou rezo sosyo e m pral pran plim mwen m ap ekri l. Li di, écris la prophétie, grave-la sur.